tande w Izo. Konnen gang la lò ye men. Men sa k genyen? Konnen m gen yon sè m la men Fara men. Sa k N ap chèche l la gen 3 semèn la depi n wè l. Kòman w ap chache li fè 3 semèn ou pa ka wè l la? Sè pa janm wè l. W pa chache jwenn li menm? Pa t gen vin dèyè m nan baz mwen la ba. Wi men e jan m di w la men, nou pa janm wè manzè non. Men, m gen yon moun ki di m yon bagay. Sa l di w? Yo mafya! Bòs mwen. Adye mafya! Yo m pa wè w. M pa wè w non menn, sa t gen menm? Ah mwen nèg poze menn. Se ti figi a byen fre papa. Ah ou konnen mwen yo an menm tan ban m nouvèl ti manzè menn. Kiyès? Ah ou konn kiyès monchè? Ah m ap pede koze a manzè menn, manzè pa janm vle reponn mwen menn jis m pa kapab ankò menn, kidnape manzè menn. Kidnape konpè? Oh oh ah depi m di w. Manzè lakay mwen la menn. Si mèt li bezwen l, mèt li ap tcheke m pou m ba li l kounya. Yo, yon kesyon de Steve wi men. Yo, Konn misye? Yon sèl Steve m konnen k konn nan bri anbò lakay la, misye Jay bagay. Pa li menm? M pa konn tout bagay sa yo men. E sèlman yo di m Steve men. Yo, mwen misye mete yon ekip alonj nan tèt li nan. Jodi a si m jwenn misye n ap pran alonj yo. Sa n ap fè? M pa konnen bagay la. W ap fè lari avè m? E sè w li ye. Deja ou deja frè m. Nenpòt jan fò m jwenn li mwen. Yo, ou di kidnape manzè men. Bon, m oblije fè l men e sa sèlman mwen m te ka fè nan moman an baz. Jis m oblije kidnape manzè menn. Yo, ou konn manzè zanmi m li ye menn. Lavi manje wi menn. Jis m oblije m pa ka fè anyen de pou ou, ni pou ou, ni pou manzè. Ou konprann? Yo, m konn fè manzè, fè manzè pa nan kaka non baz. Ebyen fòk. An e konsa w wè l menn. Yeah. Yo! E si m jwenn misye tou, ap gen anpil bagay k ap pase tou wi. N ap manje grenn misye. Byen rapid wi. Ou wè kouto sa m pote l? Tonnè boule m. Fò m tye li, m met de epi m te. Èske w prè pou mouri pou sò la? Plat! Byen rapid cheri. Kounya sa m pral oblije fè la menn? E si kote m pral ka mache konsa menn? Bon, sa p oblije, si ou pa ka mache konsa, n ap oblije dislenge paske mwen m p ap pèdi manzè mwen menm. Ah, mwen menm, m p ap ba w manti menn, menm se blòdè mwen ye vre menn, yo. M konn avè w chak jou menn kyèt, m genlè m ap fè w ralanti papa. Men degaje paske mwen m pa ka lage manzè. Kyèt! Ou lage m nan cho la wi menn. M pa ka fè anyen, m pa ka fè anyen pou ou. Sèl e pou manzè m kapab paske manzè m te renmen. Mwen, m genlè konnen m pa ka ret ankò la non, mwen plake papa men. Lage nan frè m. Men, lage frè m. Fanmi. Jis m kidnape yon moun menn misye ap vin di m pil kaka menn. Jis m kidnape yon moun, m kidnape yon moun jis si misye pa vle. Jis misye chache, chache, chache sa l ap chache a menn. Sa m pral di paske manzè jis m renmen. E manzè, misye ap vin di m. Ah. Tenten mwen misye ap vin di m la menn. Jis misye mèt mawon. Mwen m pran manzè m pran nèt. Ou prè pou mwen pou sa w la? Wi. Wi, ok, nou gen kote m al jwenn misye. Èske w panse m ap jwenn misye vre? Oh oh, misye nan liy dèyè yo misye konn ye bagay. Bon ti kawotchou lon baz la, l tou poste l. Byen rapid. Li fè djwama, m pa konn ki vyann, ki vyann santi kon sot dèyè an la. Oh, mesye, poukisa? Kiyès mesye? Oh, kanpe la! Sa m fè, mesye? Yo, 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 bay, bay pitit moun yo men. Bay li. W ap pale men. Hein? W ap pale. Sa kal fè avè l? Pale men. Bay pitit moun yo men. Ou pa bay li? Leve tèt ou men, ou pa bay li? Hein? Talè nou al fè w bay li la. Gade, lè nou kòmanse manje grenn ou la w ap konnen. Yo, bay li. Ou pa pale men. Ou pa pale, ou pa di sa w fè avè l. M pa konnen. Ou Ou pa pale? Sa w vle m fè w menm? Ou pa konn anyen? Ou ka pa bay pitit moun yo? Kiyès k ap bay li pou ou? Gade kaka. Ou al konnen. Yo fè rapid frè, fè rapid. Bay li menm. Bay li. Ok. Bay li, ou pa bay li menm. Ou pa bay li. Èske ou pa bay li? Talè, talè, pa di Ou pa bay li? Pale avè l, pale avè l. Ou p ap di sa w fè avè l? Pale vit! Leve pou pale! Leve pou pale! Leve pou pale! Pale vit! Wè la, wè la, wè la, wè baz sa, baz sa rele aji mal. Byen rapid. Wè di yon bagay, pa gen antre la, ou konn wè al zòzò anndan la, la, manje grenn ou. Wè la, e koko kabrit nou ye, nou pa menm la prèl. Dan sere, dan di. Bezwen ki nèg k ap pale avè m nan, mesye. Ou pa bezwen, sa va rive avè w. Ou pa bezwen konnen. Di ki bò w fè avè l, epi w di ki bò w fè avè l, G. Yo, gade sa ka. Èske w pa pale wi ou non? Sa w vle n fè w? Sa n ap fè, sa n ap fè misye? E ou pou di wi chèf la. Sa n ap fè? N ap tchake misye, n ap pike misye oubyen nou pral pann li? Aksyon verite l ye. Si misye pa ka di nou kisa l te fè ansanm avèk li, oubyen n pann misye, oubyen n tire l. Ebyen demare figi m nan mesye pou m ka pale mesye. M ap pike misye. Pale vit! Ou ka pale kounya leve tèt ou. Pale vit! Leve tèt ou pou w pale. Pale nou pa ba w chans non. Ok mesye ban m esplike nou mesye. Pale vit! Tifi a te avè m vrèman men, men m te gen yon lòt blòdè men lòt blòdè a te pati avè l men m pa konn ki wout li fè non mesye. Sa w di a? Ou pral pale, ou pral pale cheri. Pale vit papa. M ap pike w wi. Mesye m pa gen lòt bagay pou m di ankò. Sa w vle yo fè w menm? M pa pale wi mesye. Pa fè m mal non mesye. M pa konn anyen non mesye. Chèf la. Sa n ap fè mesye? Sa nan men w chèf la. Mwen m pa may non mwen. Ebyen n ap tiye misye oubyen n ap. Aksyon verite l ye. Oubyen misye ba nou l oubyen nou tou kill misye. Non, nou poko ap tiye misye. N ap chache ankèt pou kont lòt nèg la. Gon dènye kesyon pou n poze misye. Oubyen l di nou ki bò l fèt, oubyen n tiye l. Oubyen n ap mande non misye. Non nèg ki t avè m nan epi n ap chache l. M pa may non. Dan sere. Ki desizyon w? Ou vle ale oubyen w vle rete? Kouman m ta rete a mesye? Ki w rele menm? Steve. Steve ou rele. Ou pa gen nimewo nan tèt ou moun lakay ou? Moun lakay ou menm. Wi mesye. Leve tèt ou frè. Yo met nimewo a menn. Yo bay nimewo telefòn nan? Yo bay li non. Mesye demare menm non mesye. M pa nan demare men ou pa ka site l. Yo fout di misye bay nimewo telefòn nan. Bay li vit menn. E tchè pou n tchwe w. Bay li menn pale. Bay nimewo telefòn nan. Bay li vit non. 38. 38. 98. 54. 54. 37. 37. Redi l ankò se pa ba nou manti. Redi l ankò frè. 38. 38. 98. 54. 54. 37. 37. Alo? Japonè! Steve nan men nou tande. M pa nan pil pawòl avè w. Oubyen m jwenn demwazèl la, oubyen m rele w vin pran kadav misye.